Sa p ap koute w anyen si toutfwa ou ta chwazi chanje de fason w ap viv lan pou fè l plezi. Tout sa l ap mande w pou fè yo, se jis pou nou kapab genyen yon amelyorasyon pou nou kontinye. Moun ki renmen w tout bon e ki vle w la, avan menm li abandone w, li chwazi mande w chanje. E pi gwo erè anpil nan nou fè, nou chwazi pete fè diskisyon san sans, san nou pa menm prete atansyon sou sa l ap di nou ke nou sipoze fè a. E anpil fwa, lè moun nan mande nou pou nou chanje, nou inyore ke se paske l vle kontinye avèk nou ki fè l mande nou chanje. Moun ki vle viv avè w lan, olye l abandone w, e avan l abandone w, li mande w pou chanje. Men moun ki pa bezwen w, k ap eksplwate w lan, li jis kite w a fason w ap fonksyone a. Li konnen se yon kou l ap fè, li konnen se yon bagay l ap defann. Ki mele l ou pa janm fonksyone jan l bezwen. Paske l konnen l pa gen okenn avni avè w. Lè l mande w chanje, se pou pwòp byen w. Sispann fè kòlè, sispann fè diskisyon initil e san sans avèk li. Chanjman l ap mande w la, se pou l kapab alèz ansanm avèk ou e se pou l kapab jwenn yon stabilite pou l kontinye viv e sa ap enspire l plis konfyans. Kounye a, poze tèt ou kesyon, w ap chanje oubyen w ap kite li rive nan yon bout kote l santi l bouke avè w? Sa w ap fè nan ka sa a? Li enpòtan pou w pran yon desizyon nan pati sa a. Tout avètisman gen de sanksyon sevè dèyè yo. Si ou pa vle fè sa l bezwen pou fè a, k ap pèmèt ke ou menm avèk li nou viv pi byen, l ap al pran yon desizyon k ap pi fewòs pou ou. Se te Un homme, une histoire. Bondye beni w.